Nan videyo jodi an, nou pral montre w kòman w kapab retire anprent sou WhatsApp ou. Donk, se te youn nan abòne m yo ki te poze m kesyon sa, ki te di, e lè pou m retire anprent lan zanmi m? Donk la frè m, m pral montre w kòman w kapab retire anprent lan byen rapid. Bonjou, bonswa tout moun e byenvini sou channel pa w lan ki se Android Prods. Jodi a nou pote yon nouvo videyo pou ou. Si toutfwa jan de videyo sa fè w plezi, ou kapab kite yon like sou videyo a e konsa ou kapab pataje videyo a e ou kapab kite yon abòne, konsa YouTube kapab kwè n ap fè yon bon travay sou YouTube la e li kapab fè plis moun wè kontni nou yo. Donk ann pase nan sijè prensipal videyo an. Pou retire anprent sou WhatsApp ou, kisa w ap fè? W ap jis klike sou WhatsApp la byen rapid. Lè ke ou rive sou WhatsApp la, donk la nou kapab wè WhatsApp mwen an prezante m anprent lan. Sètadi ke mwen menm m gen anprent sou WhatsApp mwen an. Donk m pral montre nou kòman nou kapab retire l. La, m retire anprent lan. M pase dwèt mwen, m retire l. Kounye a la, m pral montre nou kòman nou kapab dezaktive anprent lan otomatikman e definitivman. W ap klike sou 3 ti pwen anlè a. Lè ke ou rive sou 3 ti pwen an, epi w ap klike sou Settings ou paramèt. Lè ke ou fin klike sou paramèt, epi w ap klike sou privacy oubyen privacy, m pa konnen, m pale anglè, m pa pale anglè. Ok, brèf, n ap klike sou privacy, epi w ap monte sou fingerprint oubyen anprent lock, epi w ap klike sou anprent lock lan la. Epi nòmalman, w ap klike sou Unlock with emprint. Donk, w ap klike sou li konsa. La, anprent lan deja dezaktive. M pral montre nou ke anprent lan dezaktive. Donk, si mwen klike sou WhatsApp la ankò, la, m monte m pa wè anprent lan. Sèke anprent lan dezaktive. Donk, ou menm ki ta renmen konnen kòman ou kapab mete anprent sou WhatsApp ou, ou kapab klike nan deskripsyon videyo a pou wè plizyè videyo ki pale kòman ou kapab mete anprent. Donk, m fè videyo sa kòman ou kapab retire l, men nou deja fè videyo kòman ou kapab mete l. Ou kapab vizite chanèl sa konsa ou kapab wè anpil videyo ki kapab fè w plèzi. Nòmalman, nou kite w la randevou a la pwochèn pou yon lòt videyo. Bang!